Salut et bienvenue sur channel Ti Grenn Gaspito a. Jodi a nou tounen avèk yon nouvo video kote ke nou vin moutre w tout tip de materyèl ke ou menm wap gen bezwen pou w kapab fè devlopman screen. M panse ke leson sa se yon leson anpil moun tap tann, nou pral pase ladan li touswit. Kisa ke wap bezwen, wap premyèman wap bezwen bikromat. Bikromat la se yon ti poud ou itilize pou kapab mete nan yon dlo. Lè ke ou pral bouyi dlo sa, sa ke nou pat konnen, e pou bikromat la nap bezwen yon dlo, ok, pou bouyi dlo a rive an mezi de 100 degre, ok, pou dlo a bouyi, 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 epi pou li fè kal blanch, ok. Konsa, ok, pou li fè yon kal blanch, e lè lap bouyi, ok, kite dlo a bouyi rive a 100 degre, ok. Lè konsa, e wap gen posiblite pou kapab fè devlopman lan byen fasil, ok. E pou kapab prepare sansib ou a, kisa ke wap bezwen? Wap bezwen bikromat la, sa se li menm, sa se bikromat la, se yon ti poud li ye li menm. Ti poud sa, se li menm ou pral itilize dlo pou mete ansanm pou kapab fè li, ok. Lè ke ou fèl, wap gen posiblite pou gen yon kantite. Pa egzanp, gade, mwen menm m gen gwo galon sa la, li te plen nèt, se paske m itilize l ki fè li desann. Mwen gen sa ankò, ok, e mwen gen plizyè lòt bokal ankò ki genyen, ok. Sa yo, tout sa yo se sansib ke mwen fè ansanm avèk bikromat la, ok. Se li menm yo itilize pou tout tip de emilsyon. Kit li te Etazini, kit li te Lafrans, kit li te Kanada, kèlkeswa kote li te ye a, se li menm ke yo itilize pou yo fè tout bagay. Ok, se li menm ke yo itilize pou yo kapab fè devlopman screen nan. Ok, banm moutre nou pi byen, sa ka rive nou pa wèl, banm moutre nou, ou menm ki pat konnen, ou kapab byen wè kisa ke li ye. Ok, se yon ti poud ke li ye. Ok, se yon ti poud ke li ye. Men ni, se yon ti poud ke li ye. Ou kapab itilize li pou ou kapab fè devlopman. M panse ke tout moun wè. Sa prèske fini. Apre sa, kisa ke wap gen bezwen? Wap bezwen kòl, kòl bwa, kòl ebenis yo itilize a pou yo kapab fè, pou yo kapab kole planch. Se li menm yo itilize, ok. E sa se youn. Kapab itilize sa tou. E pou kapab fè li, ok, pou kapab prepare li. M panse ke nou gen pou nou prepare li ansanm e tout moun ap wè kòman ke n ap prepare li, kòman ke n ap fè li. Sa se yon lòt ankò mwen genyen ki gen kòl ladan. Tout sa yo se kòl ou kapab itilize pou fè devlopman ansanm avèk li. Sa se sansib la ke mwen te deja prepare. M panse ke m ap montre nou kòman pou nou prepare li. Ok, apre sa, tout sa yo ankò, sa se kòl. Se de sa yo mwen menm mwen itilize, de pwodui sa yo. Men pa bliye fòk ou toujou bouyi dlo ke ou pral fè devlopman ansanm avèk li. Anpil bagay ke ou menm ou pa t konnen ou pral konnen ansanm avèk nou. Ok, jan ke m te montre nou deja, sa se yon tip de devlopman ou kapab fè, ok, ansanm avèk pwodui sa yo, ok. M ap montre nou fè l nan tout fason ke nou ta sipoze konnen li, ok. So, apre sa, e kisa ke w ap bezwen ankò? E m panse ke se lè m pral pase nan faz preparasyon an, m pral di nou kisa ke n ap bezwen pou nou kapab fè devlopman. Lòt bagay ke n ap bezwen ankò, n ap bezwen N ap bezwen yon ti gaz oubyen lwil. Ki efè gaz la fè? Gaz la li menm li yon ti jan pi cho lè ke w ap fè devlopman ansanm avèk li, li yon ti jan pi cho, li fè li rann devlopman sòti pi byen. Avèk lòt bagay ke w ap bezwen, w ap konnen tout papye ou pral fè devlopman sipoze byen, byen nwa, ok? Ekriti a, ekriti la sipoze trè nwa, ok? Konsa, w ap genyen posiblite pou devlopman lan sòti byen. Ki kantite tan li fè nan solèy, ki kantite tan li fè nan limyè, m panse ke nou tout nou gen kesyon sa ke nou pral poze. M panse ke ansanm nou pral prepare emilsyon an nou pou m montre nou kòman ke n ap fè sa. Se te zanmi w, Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo touswit. sou kesyon devlopman Skrill ankò. Se ou menm ki pral fè m fè videyo sa, se ou menm ki pral pataje l, se ou menm ki pral like, se ou menm ki pral abòne. Si w vle konnen plis, abòne, pataje, pataje nan tout gwoup WhatsApp ou, pataje sou Facebook, pataje pou plis moun kapab wè videyo a, pou plis moun kapab abòne. Konsa, n ap gen chans grandi kominote nou an ansanm. Se te Ti Guy, n ap kwaze nan yon lòt videyo.